Bonswa. Bonswa. Alo, ta prale la? Wi, sòti m ap sòti wi. Oh oh, tèt chaje, ebyen ou m bezwen wi. Mwen menm? Wi. Men ok, kòm men m gentan fèmen, m pa konn si w ap antre. Non, n ap kanpe la. M pa bezwen antre. Ok. Paske m panse m pa pran anpil tan. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Alò m ap tande w wi. Donk, m vin kote w la jodi an, se pou m an menm tan ekskize m paske m te doute de ou. E an menm tan fò w konnen ke se jan rimè lan te gaye nan vil lan, ke yo te di se ou menm ki vyole medam yo. Ok, ok, ok. E se pa sa ditou. Bon, sa fè mèsi, m gen yon premye moun ki pa kwè sa, sa fè plezi. Jan m te di w lan, se pandan ke mwen chita ansanm avèk demwazèl la Wedou, epi li leve, l al fè yon bezwen. Epi menm kote a, telefòn li te bò kote m, epi m tande yon bri. Kòm dabitid, len konn lòt, kòd telefòn lòt. Ok. Epi m retire kòd la, epi m voye je m nan telefòn nan, mwen wè kote ke swadizan yon bòs, m pa sonje kisa m te wè non, men bòs la di l konsa ke misyon akonpli, e mèsi kòk, mesye, bagay la echape m wi. Bòs la di konsa misyon akonpli e ke li satisfè de travay la, li fè tout moun panse ke se ou menm ki te vyole medam yo, e. Pèmèt nou rive reyalize salopri sa. Yo, sa k gen la baz? Sa k gen la, sa k gen la frè? Men la, kote la nou menm? Ah, men la, e la pou jwenn mwen. Ah, wè sa, sa nèg yo di menm. E avan ya menm. Pa wè ankò menm. Ah, bon, non, men, a tèlman te domine m, frè. Oblije pase deyò menm. Bon, mwen m pa ka di anyen nan istwa sa. Sa vle di, se Widoo ki fè bagay sa? Exactement. Non! Bon, jiska prezan mwen, m ap mande w pou kalme w, poze san w, epi pou fè tout sa w gen pou fè jan l dwe fèt, paske bagay yo deja, nouvèl deja gaye, ou pa ka al retire mit ki nan tèt moun yo. Sa vle di, li fè pawòl sou do m ke m vyole Fanny, aprè sa, sa vle di menm moun ki bat yo, ki te bat mwen an, sa vle di se li menm ki fè sa tou? Exactement. Merde. Kòman w konprann sa menm? Zanmi m, pwòp zanmi m ap imilye m. Merde. Ebyen se sa lavi, se pa jwe reziye w, mete kanson w nan tay ou epi pou degaje w fè sa w konnen ou menm. Alò. M pa konn poukisa pa ajoute yon bagay. Mèsi, mèsi bokou, mèsi ankò yon fwa. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi, di m sa m ta ba ou, di m sa w vle. Se pa grav, ou pa bezwen ban m anyen. Dayè, m di w sa pa jantiyès, men m pa di w sa pou okenn don. Dakò? Alò, eskize m, m pa konnen si w te gen kòb moto oubyen kòb machin, sa yon plezi m te kapab sipòte w, silvouplè. Eseye pran nan men m, tanpri. Silvouplè. Tanpri, tanpri. Non, pa enkyete w. Ebyen, n a rewè ankò. Mèsi bokou. Mèsi anpil, anpil. Mèsi bokou. Dakò, mèsi. Mesye kanmenm. Pran non, pran non, pran non, pran non, pran non, pran non. Ok, alo? Wi, alo, alo, Fanny. Wi, wi, eskize, eskize, m konnen ou pa pran telefòn nan non, men ou pran, mèsi. Alò, se Marco. Ya, m ap sot lakay mwen la. Silvouplè, fè yon fason pou nou kwaze devan, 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 devan Roseau Plaza. Ya, ya, devan, wi, sou lari an. Wi, m konnen, so, wi. Ok, pa gen pwoblèm, kadejak la, kadejak la, dakò, kadejak la. Enhen, kadejak la, dakò. Se ijan. Cheri, konprann mwen, tande m non men. Silvouplè, fè sa pou mwen, silvouplè, se trè enpòtan. Trè ijan, tanpri. Ou te tou sou lari an? Ebyen ok, m ap vin kounya. Mèsi, m ap vin kounya. Mèsi, mèsi bokou. Non, papa. Wi, an palan de sa menm, m konnen depi jou a nou pa t pale, nou pa pale ankò menm. Kòman w te fini avè l? E si se gran sè a? Gran sè a te vin detwi tout bagay. Sa yo kantite kanmenm. Bon, e pa fè anyen non, men m te jis aka bon, menm manzè m pa pale avè l. Ou pa pale avè l. Chacha non, m pa pale avè l. Non, men fò w pale avè l. Bon, di sa k pase a. Ou pral mete m, ou pral mete m. Pa non, men non, pou mwen konsa, menm pou sitiyasyon sa ye. Yo, sa pa anyen non, sa devan sa, m avè depi a. Mwen te fè yon ti plas avèk Chacha li. La, li pa joure menm. Li fout li kalòt, aprè sa l lave m. Kite m chita, hein. Kòmsi sa se yon bagay li abitye fè. Yo, bon, pou imilyasyon, men, gran sè a, men. Epi fò mete yon fen nan bagay sa yo. Fò mete yon fen nan bagay sa. Se swa ou fè Chacha klase l, oubyen ou kraze l kite sa menm. Yo, Mike, zanmi. Ya, bonswa Fanny, sa va? Bonswa. Anfòm? M anfòm non, dat ou mete m kanpe la. Ya, dezole Fanny pou sa, pou se, m panse m deranje w, men dezole. Se sòti m ta pral sòti la, ou mete m kanpe dat sa ou pa janm vini. Ya, pa gen pwoblèm Fanny. Alò, mwen vin la pou m di w yon bagay e m vle pou w konprann sa ke m pral di w la. Sa w pral di m boo? Ok, m vle pou w konprann sa ke m pral di w la. Jis, m vle pou w met tèt ou an plas, an plas, an plas, sa ke m pral di w la, ok? Tèt mwen te toujou an plas. Fanny, w ap tande m? Èske w ap tande m? M ap tande w wi. Alò, pandan ke talè a, pandan m ap sòti, m sòti m bat do m devan lakay la, lè m gade m wè se youn nan zanmi w nan. Se youn nan zanmi w yo. Alò, se Fara. Ok? Se Fara e se youn nan moun ou wè k t ap imilye m anpil lè ke mwen t ap met ajenou devan Wedou a. M panse ke ou pa bliye. Pa vre? M pa konn si w bliye. M pa bliye anyen. Tèt ou pa fè w defo, dakò, pa gen pwoblèm. Alò, Fara fè m konnen li jwenn yon mesaj sou telefòn Wedou, kote ke zanmi l lan di l, m pa konnen, m tande yon bòs ki ekri, di, misyon akonpli, tout bagay jere, li fè yo vyole Fanny, li fè yo bat Mako. Tankou la ou menm. Tankou la ou menm. Fanny, w ap konprann? Kisa pou m konprann ou la? Sa vle di la Fara vini avèk mansonj lan, lage l nan biskèt mwen, kounye a ou menm ankò ou vini avè l. Li te gentan di w sa. Ou lage l nan biskèt mwen tou, se sa? Li di w sa. Pou m kwè nou? Pou m kwè nou? Fanny, sa di w pa kwè m la ankò. Pwòp zanmi w wi, e pwòp zanmi w wi Fanny ki vin di m sa, e ki di sa tou. E pa anyen non, e pa anyen non, e bezwen nan nou bezwen antrave tifi a wi. Mwen di wi. Wi, bezwen n bezwen antrave l. Antoulèka, depi se radòt sa w t ap di mwen se. Fanny wi menm. Chacha bezwen antre e mwen menm tou. M pa ka wè, m pa wè sa Chacha gen nan timoun non. Non, men kounya, fòk ou chèche yon jan w jere sa. Imajine w, manzè gen dwa parèt la l wè w kanpe bò devan zanmi w la, li fè w wont. Se sa? Yeah. Bon, m pa konn, jan m gade la, m pa konn ap fè l. Li moun nan sou vini la sou, l ap fè nenpòt bagay. M gen pou m mande Chacha yon randevou pou m pale avè l, sa ke sa ap fè pou li menm. Ebyen se sa, fò w di l sa k pase a. Paske menm, paske m tèlman wont menm, m gade, m tèlman wont, mwen m pa wè sa m ta di manzè menm. M tranble, m depale. E jan w wè moun nan frape m la, tankou m annafè avè l. Sa gen m pa annafè avè l, avèk sa mwen renmen. Ou panse jeran lakay l ou ye? A sa se jeran lakay monchè. Men kantite monchè. Yo, de tout fason baz, se pa jan m di la, paske manzè sou ou ye, chak kote l jwenn ou l ap takinnen w. L ap fè w wont pami tout zanmi w. Chèche yon jan ou jere bagay sa, ok? Se sèl konsèy m te ka ba w. M pa wè ki kè m bay Chacha bagay la. Ou jere bagay la, ok. Men fòk ou jere sa. Paske se pa chak kote pou moun nan wè w, pou l ap fè w wont. Fanny! Kèt! Bon, kisa pou m fè la ankò? Si pwòp zanmi l fè l konnen ke m pa antò, kisa m fè la ankò? Wè Wedou sa? Wedou sa. M ap vire bagay yo wi. M ap sòti pou li. Fanny, konprann mwen non Fanny. Kaka mesye. Kèt fò m chache wè Fanny. Ankò yon fwa fò m chache wè l ankò. Pou m met. Shit. Tankou menm fi sa, sa k pase pou w ap kraze telefòn mwen konsa? Si m rele w, sèke m bezwen w. Ou bezwen? M pa ka bezwen w? Ban m di nou, nou menm, èske yo pran tèt nou oubyen a ki, a kisa manman w te siye bouch ou lè w te piti? A kouchèt dèyè? Ban m esplike w. Sa vle di la, pou ti gason inosan nan eta sa, nou chita la n ap, n ap, n ap akize l toujou? Yeah, li bonè toujou cheri. Wè lè w vin wè sa la twò ta pou ou. E m regrèt sa pou ou. M santi m ta fout ou yon kalòt. Si w te ti sè m, m t ap pase w yon souflèt wi. Sa pa konsa ye pou nonm ou? Li pa nonm mwen. Epi w ap pran pou li? Li pa nonm mwen men m gen prèv. Epi w ap defann li konsa? E m regrèt m pa t fè foto nan telefòn demwazèl la pou m te vin montre w tout sa m ap di w yo. Kisa ki poze w koy? Omwen yon ti kras konfyans ou te fè sa? Yon ti kras. Sa vle di e prèv sa ou te bezwen? Wi, yon ti kras. Wè baz, m di w sa ankò, si e pa t ti sè m ou te ye, m t ap bile w a souflèt la. M di w yon bagay, olye pou kwè, ou chita la w fè yon bann radòt, e lè yo pete fyèl ou w ap konnen. Tankou ou menm, sa Marco sa ye pou ou? Nonm ou konn plip plip ou? Ki fè w ap pran pou li konsa, w ap defann li? Humm, nou menm ayisyen nou gen pwoblèm. Wè lè yo vin fè nou yon reyalite, nou pran reyalite a nou pase l anba pye nou. E aprè sa pou n ap di si n te konnen. Menm jan ou menm ki gen pwoblèm pou ap bay manti, pou ap defann yon moun ke ou pa menm konnen. Humm. Enben madam, rete avèk sa w kwè a, mwen m ap rete avèk sa m kwè a. Dakò? M pa gen anyen m ap di w. Epi tou, ban m di w yon bagay, ou wè kote m pase pa pase la tande. Dekonsidere w tankou yon zanmi, ou pa zanmi m ankò. Kote m pase pa pase la ankò tande. Dakò. Dakò. Humm. Wè lavi sa mesye. W al fè moun nan wè yon reyalite, men sa l di w. Kounye a kisa m ap fè? M ap rete avèk afè m. Hello, hello, ça va? Ah, kòman sa ye? Tout bagay anfòm. Ok! Alò deja mèsi paske ou toutfwa ou aksepte demand lan. E m panse nou gen anpil a di. Pa gen pwoblèm. Ok, byen. Bon, genlè sèvez la pa la ou? Wi, m panse sa wi. Bon, ok, sa va. Alò, m pa tèlman vin pou m rete non. Mwen vin kote w deja ke m t ap pale ansanm avèk ou nan telefòn nan. Se apwopo de sa k pase a. Paske yo akize m de sa ke mwen pa fè. E se yon koz ki trè, trè, trè difisil. Paske imajine w pou yon moun ap akize w de kadejak. E majorite zanmi m, se yo nye m. Alò, mwen gen manda, tou sa. Mwen bezwen yon avokat. Jan ke m t ap pale ansanm avèk ou a, m bezwen yon avoka ki pou ede m. M bezwen konn kòman sa ap fèt pou sa jere. Paske m pa gen anyen pou m kache w. Paske san pou kache, pa gen anyen, anyen kòmsi ki nan sa ki di a, ki... Pa konplis. Non, m pa konplis. Men, èske lè aksyon an te pase a, ou pa t sou lè lye? Alò, non. Rezon ki fè m pa t sou lè lye, paske mwen te nan travay mwen. Menm jou sa a, mwen viktim tou. Pandan m sot travay, mwen gen yon, pandan kòmsi pandan m pase, gen yon ekip jèn gason sou wout lan ki jis wè m, yo rele m. Bon, ou konnen m pa annafè, malgre m te fè yon ti tèt di, epi m ale, apre sa. Kèèt, mesye. M gon goud nan mouda m non, mesye. Epi m al bay fanm randevou. Nan sa ap di moun blofe a ye menm. Se rele l m konn kote l ye la. Dat manzè di l sou moto mesye. Yon ti pe li genlè lejè tou menn. Yon moun pa kab banm manti konsa dat manzè di m l ap vini. Men finalman genlè la m ap ret a manzè mesye. Pa gon goud non. Gad sa gen nan paj pa m nan la. Bonswa. Oh! Kounya m nan nou la eh. M pa t di w mwen nan wout? Oh, ou te di m nan wout. Vin non, ou kanpe bò lari a cheri. Sa k pase menm? Vini, vini, vini. Deja fè m kanpe ap tann ou. Mwen sa la, ou pa t ka pran m lòt randevou yon lòt kote? Bon, se ou ki di m konsa e nan e wout sa w ap fè. Ou di ou pa pral nan ba ansanm avè m. M te pwopoze w li, ou te di ou pa pral nan ba ansanm avè m. Men, kòb mwen ap ret nan dèyè m. Je yo te bande, bay mouchwa, bagay sa yo. Anpil, m pran anpil kou. M pran anpil kou, m viktim anpil. M te gentan pran, m te deranje. E menm moman sa, epi apre sa, m vin tande mwen menm ki fè kadejak sou yon demwazèl. Men, apre ou te fin viktim nan, èske ou pa t tankou w al fè deklarasyon? Paske, si w pa antò, yo bat ou, m panse fòk gon deklarasyon ki te ka fèt pou sa. Alò, deja ou konn nan ki peyi nou ye. Ou konn nan ki peyi nou ye. So, vrèman, kesyon jistis la, li vrèman pa la ankò. So, m pa t fè deklarasyon. M sèlman te al lopital, m pran swen, epi m ret lakay mwen. Se sa m te fè sèlman. Epi mwen m panse se te fini, sa te pi rèd, m te pran plizyè baton ke m te arive rive nan nivo sa m te ye a. Konprann. Alò m bezwen konn konbyen kòb pou m ta genyen pou sa te ka fèt, jere, jis pou tout bagay, dosye jere. Ou vle m ede w? Bon, se sa fè m vin la jodi a, m vle sa. Bon, pa gen pwoblèm, ou konnen travay sa yo, yon sèl moun pa ka fè. Yeah, m konn sa. Se ansanm nou fò. Ansanm nou fò, yeah. Ok. Mwen menm, m gen dwa mande w yon sòm. Sa se sa ke m ap bezwen. Yeah, m konprann. Men ou konnen, fòk mwen gen lòt moun. Sa ki sou tèt mwen, sa ki pi ba tou, fòk mwen jere yo. E fòk gen yon pale ki fèt avan pou regle tout bagay. Men, m panse m ap pale avè w plis de sa tou. Epi tou m ap di w ki kantite kòb w ap bezwen. Ok, byen. Alò, m pa konn si. Serye? Non, mwen pa gen cho, m prese. Mwen m pa menm konn ki bò m fè menm. Oh, ou bay manman w manti, manman? Oh. M di l m ap vini, men m pa di kote m ale. Men, m pa konprann ou. Ou vin fè m mal alèz, cheri. M pa konprann kòman ou vin avè m. Ou vini, pa de cho, bay. Oh, m mande pou pale. Enben ok. M kòmanse cheri. Fòk mwen di w, wè la, m byen kontan. Menm lè w wè m pa gen souri sou lèv mwen, m byen kontan lefètke m wè w la. Men, ou fè m soufri twòp. Imajine w, ban m wè, depi semèn pase m rankontre w, m ap plede rele w, ou pa janm pran apèl la. Jodi a m resi rele w, men w vini tou dan ansanm avè m. Sa ka rive mwen te okipe. Bon, ou te ka just reponn apèl la oubyen ou kite yon mesaj pou mwen, madanm. Sa w ap fè m konsa? Tout sa yo ladan l. yon ide kanmenm. Paske konnen fòk ou prepare. Bon. Paske banm di w dosye a vrèman rèd nan menm, so m pa ba w manti, m pa alèz menm menm menm. E chans pou mwen, m toujou kwaze avèk demwazèl lan, m esplike l tout bagay nèt. E gen yon bon zanmi demwazèl la ki vin kote m ki ban m yon prèv. Ki di m konsa ke li jwenn tèl mesaj sou telefòn zanmi l lan, se yon pwòp zanmi manmzèl ki fè aksyon an fèt, epi sa di menm zanmi, oubyen di m te renmen zanmi an, li pa t deside pou l te renmen ansanm avèk mwen, epi tout bagay vin kanpe la. Ok, sa vle di se yon konplo, se yon jalouzi ki mennen tout sa. Of course, sa menm, se yon jalouzi. Se jalouzi ki fè sa menm. Sa vle di, m bezwen èd ou. E m prè pou m bay nenpòt sa ou vle, paske m vle jwenn jistis mwen avèk madam nan. Epi, m vle fè madam nan, lòt demwazèl la konnen ke mwen pa antò. Men, lè w pale avèk demwazèl la, li toujou panse ou menm ou te ladan l? Bon, tout sa m di li pa kwè m. Li toujou met nan tèt li ke se sa. Sa vle di, m konnen kesyon jistis an Ayiti, se pa yon bagay ki fasil. Se sa fè ke, pandan ke yo gentan lage manda dèyè m nan, mwen menm m just bezwen pran yon avoka pou m fè yo konnen e tout sa k ap di yo, m ò de la, m ò ladan. Ok. Konprann. Ok? Se sa ke m bezwen. Men sòti nan sa m ye a. Men èske ou sikile nòmalman? Ou pa jwenn lòt menas? Bon, m jwenn plizyè menas sou telefòn mwen. M jwenn plizyè menas, fanmi demwazèl lan, ki se Fanny, fanmi l, fè anpil menas, e se yo menm ki lage, e ki voye manda pou mwen an. Ya. Ok? Ok. Alò bon, se sa ke m te vini pou m te di ansanm avèk ou. Mwen vle pou ede m nenpòt jan sa sipoze fèt. Ok? Alò m pa konnen, tout sa ta fèt byen rapid, paske m vle dosye a jere. Dakò? Pa gen pwoblèm. Ebyen. E, bon. Kou nou di a. N ap fin pale nan telefòn. Ok. Epi tou, m ap voye tout dosye yo ba ou. Epi tou, m ap di w kòman sa ap ye pou. Aprè, swivi an fèt. Pa gen pwoblèm. Ok. Ebyen, ok. Dakò. Mèsi bokou. Dakò. Se yon plezi. Se yon reyèl plezi. Dakò, cheri. Dakò. Se yon plezi. Yes. A vous. Ok. Bye. Ok. Jan m te panse bagay yo a gen pap konsa non. Mwen ale sou pa bagay konsa te di m di m ka ale. Fè m wont cheri. Fè m wont sa. Ou fè m wont wi. Konsa w akeyi. Pale non m ap koute w wi. E si m ta di w m ta renmen w pou w vin madanm mwen? Hey! Madanm ou? Menm lè se yon vye ri, men pito te ban mwen l. Pou m di w, ou gen lajan? Oh oh! Lanmou m genyen cheri. Lanmou? M ap manje lanmou an? Men cheri, konn nou pa konn ki valè lanmou genyen non. Ah ah, cheri lajan m bezwen. Depi w gen lajan pa gen pwoblèm. Sa w di? Wi m ap ba w lajan. M ap ba w lajan. Kòman M ap ba w lanmou anvan. Kòman? M ap ba w lanmou anvan. Non cheri, lajan avan. A ti manman, m pa renmen jan w ap reyaji avè m nan la. M pa renmen jan w ap mennen vi a la menm. Dans lan pa bon menm. A manman. Sa k fè l pa bon? Oh, ou pa t ban m aspè sa non, m pa t panse sa pou ou non cheri. Men pou renmen fò w gen lajan. Ou pa ka renmen yon fanm pou w pa gen lajan. Èske m di w m p ap ba w kòb? Ah, antouka, fè m pèdi tan m pou granmesi. Zanmi. Lè w prè w a rele m. M p ap janm prè, gras a Dye. Kaka mesye. Ah, pou sa m pèdi tan m la? Hey! M kache sa. Fè m sezi. Poukisa? Sezi, kisa? M pa panse a sa. Èske m kache sa, wi? Fò mwen avèti. Mèsi. Kòman sa w etone? M tèlman etone, m pa wè kijan pou m pa wè kisa mwen ta di w. Kòman? Ok, m te nan lari, epi pou pousyè m te chwazi la, se pa mennaj Chay Chay? Wi, men Chay Chay pa zanmi. Non, m pa wè sa s on pwoblèm. Bon pwoblèm li ye, wi, bon, bon, Chay Chay la, la pòs ba l, la pòs ba l, se vre. Li pa janm panse, ok, se bon bagay la pou antre nou. Ki kon, se pa li la. Oh, kòman? Mezanmi, Chay Chay. Antoulèka, chanm ou vrèman bèl. E Chay Chay, bon, sa. E jan ou bezwen konnen sa n ap diskite a, ou pa menm bezwen konnen si m te ka. Non, fò m di sa. Oh, ou serye? Antoulèka, ou pa gen chan, ou pa gen bouch la? Non. Ou pa gen bouch, oh. Laisse-moi encore. Hey. Quoi? Comment ça? Ah. Antoulèka, chanm ou vrèman nice. Vrèman nice. M sezi wi. Oh, kòman se bon, sa w fè la? Kòman? W ap fè sou lanmou chè? Sa deranje w? Wi. Poukisa ou gen bezwen konsa? Ou fè m wont. Epi tou poukisa w konsa? E tou dayè, m t ap pale avè l pa la, li poze travay. Ou fè? Men si m renmen w. Malgre m zanmi a Chaïcha, sa pa ka anpeche m renmen w. Ou konn gen fi pa m deja, m chache avè l, m pa vle fè l mal. Sa w vle pou m fè pou sa? M pa vle pou m fè cheri, kè mwen nan kè m. Ou vin lakay mwen, ou mande m benyen, bon benyen. Sa w la? Poukisa w kouri pou mwen? Poukisa w vle pou m fè pou sa? Sa vle di Chaïcha se fanm ou pa fanm? Mwen di pa kounye a. Kisa Chaïcha genyen m pa genyen? E tou dayè, m pi bèl fanm ke Chaïcha. Chaïcha toujou mennen, pa konpare m ansanm avè l. Ou wè Chacha, si gen pil bagay nan peyi a. Pa gen dwa pou m fè sa, pa gen dwa. Ou mwen gen dwa pou m antre nan chemen menm vòlè sa pa fè bagay. Chacha ki la. Chacha ki kle pòt la wi. Nou ti fè yon gouvènè pase li kale li. E m ap dwe gen gouvènman. Men, mwen se yon moun ka kwè pou pou Pa di sa, wi. Non, m pa gen pwoblèm. Se ou vle. Men, madam, gen pwoblèm. Kraze ak kò w. Talè, talè. bagay sa yo. Ou panse si m pa t antre travè m avè w m t ap vin la m pran ti kilòt sou mwen, mete m toutouni devan w? Non, m pa ka fè anyen avè w. Chacha e zanmi w li ye, Chacha e mennaj mwen ye. Ki bagay zanmi w ap pale pou mwen te zanmi? Ok, si se mwen pran vi m ansanm avè w. Èske nan vi w? Ou konnen Ou konnen depi kilè? Ou konnen byen ke mwen e Chacha se pa renmen. Chacha pa bezwen konnen sa fèt antre nou l ap ret antre nou. Sa Chacha pa bezwen konnen an. Sa koute pa pou mwen a Chacha. Non! Bon, se pou nou. Ok, bon.